Bonjou, bonswa a chak grenn zanmi ki pral gen chans pou gade videyo sa. Avan m kòmanse videyo a, m ap pwofite moman sa pou m remèsye chak grenn nouvo e ansyen abòne m yo. E ou menm ki pral abòne a chanèl la kounya, mwen deja di w mèsi, byenvni nan fanmi lan. Videyo jodi a se yon bòn nouvèl mwen pase anonse nou, ki se yon kesyon nan moman konfinman anpil moun ap poze, ki se kilè yon peyi ap ouvri, kilè pòt yon peyi ap ouvri. Nòmalman anpil moun bezwen konnen sa nan moman konfinman. Kesyon ou souvan poze ou menm ki Ayiti, ou menm ki bezwen antre Ayiti, nòmalman ou toujou ap mande kilè ayewopò Toussaint Louverture ap ouvri nòmalman pou vòl, pou avyon kapab antre nòmalman. Ebyen, daprè Joseph Jouthe, premyè minis lan, premye minis Joseph anonse ke nòmalman ayewopò Toussaint Louverture ap reouvri nan mwad jiyè an la. Nòmalman, l ap kòmanse nan mwad jiyè an. Men li pa bay jou, li pa bay dat. Men li sèlman di l ap reouvri nan mwad jiyè an. Se sa li anonse. Ke gen anpil dispozisyon k ap pran pou louvri nan mwad jiyè an. Mwen panse sa se yon bòn nouvèl li ye pou paske ou te bezwen konnen kilè ayewopò Toussaint Louverture ap ouvri. Ou menm ki gen pou vwayaje, ou toujou bezwen konnen sa, ou toujou bezwen konnen kilè aktivite yo ap reprann. Ok? Nòmalman, mwen di ke Premye Minis Jouthe Joseph anonse ke gen anpil dispozisyon k ap pran pou yo ouvri ayewopò Toussaint Louverture an nan mwad jiyè an. Se ki lòt nouvèl mwen pote pou nou ankò? Lòt nouvèl la se ou menm ki gen pou vwayaje, ou menm ki te bezwen achte biyè sou moman konfinman, ajans yo potko ka livre moun biyè, ebyen nou pote yon bòn nouvèl pou ou. Biyè yo deja disponib. Biyè yo deja disponib. Nòmalman ou kapab kontakte nou pou fè rezèvasyon biyè pa w lan. Avantaj nou genyen, lè w vwayaje ansanm avèk nou, jwenn tout bon enfòmasyon yo lakay nou. Enfòmasyon pa nou, nou p ap voye monte, nou p ap tande sa moun ap di, se de bagay nou viv, nou konnen, nou ba w bon jan enfòmasyon kote ke w ap ka vwayaje san kè sote avèk nou lè w vwayaje avèk Diego Agence. Lè w vwayaje nan Diego Agence, ou alèz. Ou pa gen viza nan men w, se tankou w te vwayaje sou viza, tèlman w alèz, ou gen tout enfòmasyon, ou gen tout done yo nan men w nòmalman, ou vwayaje san kè sote, paske tout sa w ap jwenn nan men nou kòm enfòmasyon, se avèk tout w ap rankontre sou wout la. Ebyen, pou w kapab antre nan kontak ansanm avèk nou, ou kapab kontakte nou nan plis 55, aryè kòd lan se 43 96 19 04 56. Plis 55 43 96 19 04 56 pou tout enfòmasyon, pou fè rezèvasyon biyè w lan. Antre an kontak ansanm avèk nou. Yon lòt choz ankò, tan w kontakte nou pi bonè w fè rezèvasyon lan, e tan w ap depanse mwens kòb pou vwayaj ou a. Ok? Nòmalman, pou pakou ki disponib, biyè ki disponib nan moman yo la, se pou pakou, ou kapab sòti Ayiti, de Ayiti a Panama, de Panama a Georgetown ki se Giyàn Anglèz, de Giyàn Anglèz pou Boa Vista, Boa Vista pou nan vil w ap vini nan Brezil lan. Si ke se Giyàn Anglèz ou prale, w ap kapab kontakte nou pou biyè tou, w ap depanse mwens kòb. Se menm pakou an, w ap sòti Ayiti pou Panama, Panama pou Georgetown, ki se Giyàn Anglèz, moun k ap resevwa w la ap vin chèche w nòmalman. Si ou Sendomeng, ou bezwen antre Giyàn Anglèz, ebyen, w ap kapab antre an kontak ansanm avè nou. Ou Sendomeng, ou bezwen antre nan Brezil, antre an kontak ansanm avèk nou. Nou pozitif, ok? Nou pozitif e w ap jwenn tout bon enfòmasyon yo lakay nou. Dakò? M swete w antre an kontak ansanm avèk nou si w vle vwayaj ou a asire. Ok? A bon jan enfòmasyon, kote ke ou p ap bezwen nan kè sote, ak tout enfòmasyon, tout sa n ap ba ou se avèk yo ou pral rankontre sou wout lan. Se tankou ou pa t a viza, se tankou ou te a viza. Men lè w rive isit, w a ban m repons. Tchaw.